ke nou gentan gen chans prezante des requêtes de prière. Nan Egzòd 40, Nan vèsè 34, li di, alors la nuée ouvrit la tente d'assignation. Et la gloire de l'Éternel remplit le tabernacle. Moïse ne pouvait pas entrer dans la tente d'assignation parce que la nuée restait debout et que la gloire de l'Éternel remplissait le tabernacle. Aussi longtemps que durait leur marche, les enfants d'Israël partaient. Quand la nuée s'élevait au-dessus le tabernacle, et quand la nuée ne s'élevait pas, ils ne partaient pas jusqu'à ce qu'elle s'élevât. La nuée de l'Éternel était le jour sur le tabernacle. Et de nuit, il y avait un feu aux yeux de toute la maison d'Israël pendant toute leur marche. Sa se pawòl Bondye. Sa ke nou vle pale avèk ou nan priyè de la Pentecôte, rankont, notre rencontre devant l'Éternel. Notre rencontre devant l'Éternel. Nan chapit sa a, li pale de la gloire de l'Éternel, la gloire de l'Éternel. Petèt nan peryòd de gras, dispensation de la grâce, e gen anpil moun ki pa janm fè eksperyans de la gloire de l'Éternel. Mwen admèt gen moun ki fè eksperyans de la présence de Dieu. Men pa la gloire de l'Éternel. C'est tout à fait complètement différent. E nou wè la gloire de l'Éternel a chak fwa te gen yon rasanbleman, a chak fwa pèp la te reyini nan non Senyè la, a chak fwa te gen yon priyè ki te prezante nan kèlkeswa fòm kote yo te envoke Letènèl, anben, laglwa de Letènèl te desann, laglwa de Letènèl te resplandi, laglwa de Letènèl te liminez, e nan pami pèp li. E nou wè la, kòmanse nan vèsè 31, Moïse, Aaron et ses fils y lavaient les mains et les pieds. Si yo pa t konn antre nan tanp lan, ou antre nan prezans Bondye, ou devan lotèl, jis jan yo vle. Yo te believe, laver les mains et les pieds te senbolize reverans, respè, lakrent e lasentete. E la, li te mean yon moun ki vin chèche prezans Bondye. Yon moun ki vrèman vle vin chèche Bondye. Sa k fè de mesaj preche, en di, lè w vin legliz, se Bondye ke w vin chèche. E tout efò sa yo, e se malere, anpil moun pase plis tan pou yo benyen, mete rad, penyen cheve yo, e menm and osi clean soulye yo. E yo pase 3 èdtan. E gen anpil moun nan 3 èdtan yo pase a, lè yo vini nan tanp Bondye, yo pa menm enjoy prezans Bondye pou yon minit. Se just bèl abiman. Bèl chapo, bèl talon kikit, pou m enkli mesye yo, bèl soulye. Yo jis kontante yo pou yo kapab sosyalize yo avèk zanmi yo. Men nou wè, sèvitè yo te lave les mains et les pieds. Rankont nan prezans Bondye, rankont devan Bondye, se yon bagay toutafè konplètman diferan. Lorsqu'il entrait dans la tente d'assignation. Nan tèm teyoloji, and yo sèvi avèk tèm nan tente d'assignation. Men ki senpleman mean rankont. Sa senpleman li mean rankont. Kote Moyiz, Aawon, yo gen yon plas detèmine, yon plas ki asinye a yo menm. Pou yo al rankontre Bondye. Ojodwi, pa gen plas de asiyasyon ankò. Ojodwi, nou vini rankontre Bondye. E pou nou di mèsi Senyè. Tèm teyolojik sa te senpleman rezève pou Moyiz e Aawon. Men nou menm, lè nou pral legliz, nou pa senpleman vin rankontre, nou di nou pral rankontre. Sa se pou moun ki vrèman, ki serye, wi. Sa se pou moun ki vin rankontre Bondye vrèman, wi. Nou di nou pral rankontre Bondye, e tèlman nou pral rankontre Bondye, nou di nou pral beni nanm nou. Nou pral beni nanm nou atravè lè chan, lapriyè. Menm lè nou pa chante anpil nan priyè de la Pannkot, nou just senpleman priye, men nou santi ke nanm nou li beni. Oh, nou di Bondye mèsi. Nan tan ke n ap viv la, pa gen gwo tèm entèpretasyon teyolojik ankò. Mo nou pa kapab konprann. Tèm nou pa kapab konprann ankò. Depi senpleman nou bay nan bi kò nou, depi senpleman nou dezire Letènèl, depi senpleman nou vini rankontre, nou vini antre tanp lan avèk yon dezi adan. Anben, Bondye deja prè pou l resevwa nou. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa koulè, kèlkeswa nasyonalite, kèlkeswa tip de pozisyon, nou vini rankontre Bondye. Et qu'ils s'approchaient de l'autel. Kèl adiyès pou nou ta fè? Men se senpleman Moyiz e Aawon. Ils lavaient comme l'Éternel l'avait ordonné à Moïse. Sa vle di se te yon tach, se te yon kòmandman trè elve, trè sakre, paske se Bondye menm ki ba yo Moyiz lòd la pou l fè. Men jodi a, nous sommes conduits par le Saint-Esprit. Par le Saint-Esprit. Lè w vini la, gen de fwa tèlman le fòs, le Sentespri, li se yon fòs, li kondwi w. Gen de fwa ou santi, pa fòs pouvwa Sentespri, ou santi ou ta woule atè. Gen de fwa ou santi ou ta plane atè. Ou santi ou ta kenbe men w anlè tout aswè. Se sa fè gen de moun ki konn mande sèvis nan vèy de nwi pou bay nanm yo opòtinite pou yo leve men yo tout nan nwit pou y ap priye paske yo vle ke nanm yo beni. Sa se opòtinite Bondye ba nou nan nouvo dispansasyon sa. Il dressa le parvis autour du tabernacle. et de l'autel, et il mit le rideau à la porte du parvis. Ce fut ainsi que Moïse acheva l'ouvrage. Vèsè 34, li di, alò lanyè kouvri latant. Mes frères et sœurs, nyaj ke nou wè ki nan syèl la, se sèl AI. Se sèl artificial intelligence ki ka jwe yon wòl avèk AI. Men nyaj ke w wè ki senp nan syèl la. Lòm, si lòm te ka domine nyaj yo, ou pa t ap wè nyaj yo nan syèl la. Èske nou konnen ke nyaj yo, li senbolize senpleman lè w ap gade l, li senbolize la puissance de Dieu e Bondye li an kontwòl de tout choz. Lè w ap gade nyaj lan, yon ti segonn ou wè l la, e apre sa, nan 3 segonn, ou wè l move yon lòt kote. Yon lòt minit ankò, ou wè l gonfle. Yon lòt ankò, li tounen yon montay. Nou panse ke lòm gen pwisans, nou panse ke lòm gen kapasite pou l ta pran tan pou nyaj yo ap move de tanzantan? Gade yon Bondye n ap sèvi. An nou di beni swa Letènèl. Labib di Bondye sèvi nyaj lan kòm machpye l. Kèl pouvwa! Men dan Lansyen Testaman, Bondye sèvi nyaj, se te yon senbòl de prezans li. Li te fè l apre lapriyè de inogirasyon de tanp de Salomon. La Bible nou di ke nye la prezans de Dye te anvayi en tanp lan. Menm jan w wè l tou piti nan syèl la, trè senp, ap mache, trè silansye. E se konsa ke nyaj yo, yo akonpanye pa lwa divin e nan kòmandman de Dye. Yo la, yo depann de la nati jan Bondye kreye yo. Men Labib di nye an te konn sèvi ki senbolize 1 nan prezans Bondye li la. Ojodwi, Bondye pa sèvi avèk lè choz. De la nature telle que nyaj pou demontre 1 nan prezans li. Men Labib di Sentespri l li demere anndan kè a. Yon nyaj, li move de tanzantan. Li deplase. Li move yon lòt plas. Li rasanble. Li move. L ap kouri. Li kanpe. Li an mouvman, etsetera. Men ojodwi, le Sentespri, lè Bondye bay yon moun Sentespri l, enben, li se yon mouvman, li se yon mouvman, yon pwisans, ki demontre ke li ap travay nan lavi de yon endividi. E sa fè moun ki gen Sentespri nan lavi l, li toujou an mouvman. Li toujou aktiv. Li toujou gen enspirasyon. Des inspirations spirituelles, des inspirations vitales, des inspirations ki pwisan. Moun sa, li toujou an mouvman. Li pa genyen yon, li pa yon moun esteril. Men li toujou an mouvman. E se sa, demonstrasyon sa, ke Bondye fè pami pèp li, a chak fwa li bay prezans li. And then, se yon nyaj ki parèt, paske nyaj la, li dwe an mouvman, li dwe rasanble, li dwe pafwa rete an plas. Li di, vè lanye, kouvri la tente d'assignation et la gloire de l'Éternel remplit le tabernacle. Se youn nan bagay Bondye pa vle miss. M ta renmen w tande pati sa. Se youn nan bagay ke Bondye, lè se kesyon de tanp li, tabènak li, se youn, gen yon bagay ke Bondye pa vle miss. Se sa prezans. Li p ap boukonte l pou okenn moun. Se sa prezans, sa pwisans, et parmi les gens ki vini reyini dans la fidélité, dans la sainteté, ki vini reyini, ki vin chèche l tout bon, e nou garanti w, Bondye p ap miss prezans li. Sa se yon bagay ki garanti. Bondye, menm jan Bondye pa janm vle an reta, e se vre, li p ap an reta depi nou evoke l nan prezans li. E sa fè tout priyè nan entwodiksyon yo gen enpòtans. Tout priyè dentwodiksyon, kèlkeswa sa l ye a, li te mèt te se sèvis nan dimanch maten, li te mèt se te sèvis dam, li te mèt kèlkeswa sèvis lan, sèvis de gerizon, and kèlkeswa sèvis lan, nou dwe envoke la prezans de Dye. Paske Bondye pa vle pou nou di nou reyini an son non, and then li pa la. Èske nou la avèk mwen? Se ta pli gwo hadiyès. Se ta pli gwo hadiyès. Pou nou ta antre nan tanp Bondye, and then pou nou pa mande prezans li. Paske lè se nan non l, lè se tanp li, li vle pou l la, li pa vle manke anyen. Li pa vle manke. Paske tanp li se pou li li ye. Kè an se pou li li ye. Tout sa n ap fè an son non, se pou li li ye. Espesyalman, se pou li ke Jezi li te mouri. Se pou li, se pou legliz ke Bondye te sakrifye. Se pou legliz ke Jezi te mouri. So li p ap miss. Priyè ke n ap fè, mande prezans li, dwe priye avèk swen, dwe fèt avèk swen. Demande sa présence, sipliye sa présence. Paske rankont nou, rankont a Letènèl, li pa dwe nenpòt rankont. Li pa yon rankont jwèt. Li pa yon rankont jis senpleman paske nou vle vini. Men rankont a Letènèl, li plis ke si w antre dans la Maison Blanche. Èske nou la avèk mwen? Nou tande byen ki pwotokòl ki genyen lè w al rankontre, lè w al fè rankont avèk yon wa and yon rèn. Ou pa gen dwa bay lamen, ou pa gen dwa lonje men w an premye. Se si rèn nan deside li lonje men l, ou pa gen dwa manyen ni rèn nan ò wa. Gade jan lòm konsidere tèt yo. E poutan, lòm nan lachè, nou pa anyen. Nou ce sont des personnes ki pouriti. Jis senpleman, depi moun sa li espire, li mouri. And moun sa, imedyatman, apre dèzè, moun sa li kòmanse ap bay sant. Apre 3 jou ou pa benyen, ou kòmanse ap bay sant. Menm sèvyèt ou. Kò sa, ou fin benyen savonnen ladann. Ou savonnen ladann. Ou benyen, ou retire kras, apre 2 jou, sèvyèt lan, and si w pa kouri lave l, l ap santi sou ou. Men Bondye ki espri, li mande rankont avèk Letènèl, se yon bagay espesyal. E Farawon, and avèk, non, e pa Farawon, Arawon, and avèk Moyiz demontre sa. You see? And pou yo and ale nan tant dasinyasyon an. Nan tant, nan plas de rankont lan, yo te lave men yo, and yo te lave pye yo. Paske le grand Dieu, notre Créateur, li se yon Dye espesyal. Kòman ou ta vini anndan tanp lan w ap jwe? Kòman ou anndan tanp lan w ap mache? Kòman ou anndan tanp lan ou pa ba l okenn konsiderasyon? Kòman ou anndan tanp lan ou di sa ou vle, ou repete sa ou vle, san ke ou pa konnen se rankontre ou vin rankontre Bondye? Yo te fè tout bagay pou yo te montre l dan lachè. Yo te lave pye yo, yo te lave men yo. E tout manifestasyon lanati te egzèse. Nye an te parèt, li te tounen dife. You see? M konnen nou fatige anpil. Nou fatige pandan tout jounen an. Men pran tan avèk mwen. Li di, parce que la nuée restait dessus et que la gloire de l'Éternel remplissait le tabernacle. En d'autres termes, tout tanp ke Bondye antre yo, tout plas ou menm vrèman, dans la vérité, ou al rankontre nan Bondye, lè Bondye antre nan tanp lan, li pa antre a demi. Èske w la avèk mwen? Li pa antre a demi. Tout plas Bondye antre yo, se ranpli l ranpli plas la. Oh, ann nou di mèsi Senyè. Li pa ba nou la demi. Li pa ba nou yon ti kal. Li pa ba nou l twa ka. Men tout tanp lan nèt ranpli avèk le Saint-Esprit. Mes frères et sœurs, place de rencontre, premyèman, se kè ou. Men, dans l'Ancien Testament, menm lè yo pa t kapab wè Bondye, yo te trete tout bagay fizik ki te anviwone yo. E menm Bondye te demontre nye e dife ke yo wè a, se te li menm ki te pami yo. Men nou gon bagay ki presye anpil, Bondye li demere anndan kè nou. Nou mache avè l, nou kouri avè l, nou fè manje avèk li. Quelle merveille! E lè nou vini anndan tanp lan, Bondye ba nou yon siplis, paske Bondye di li garanti, depi nou reyini, ou gen Sentespri, mwen gen Sentespri, lè nou reyini la, Labib di li menm dyòb li, dyòb Bondye, se pou l ranpli tanp la. Paske nou te vini, li p ap manke moman sa. Li p ap manke plas lan. Li p ap manke minit lan. Li p ap manke paske ou vini avèk Sentespri ou. Ou vini dans la joie. Ou vini avèk kontantman. Ou te prè, ou te prepare. Li menm tou, li p ap manke moman sa. Nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Si w prepare ou lakay ou, si w prepare lakay ou, e nan ou vini, malgre ou pa gentan manje, malgre ou pa gentan pran yon bon ji, ou prepare, Bondye garanti, depi w antre la, li menm tou, li p ap manke moman. Paske w te fè sakrifis pou li menm. Li p ap manke moman. Ou te fè sakrifis, kè w t ap brile, Sentespri anndan kè w. Ou deplase nan moman sa, li p ap manke moman. Nou di Bondye mèsi. Bondye li pa janm fè nou tò. E li p ap janm fè nou tò. Tout kote nou rele l, tout kote nou prepare, li menm tou l ap la avèk nou. Ke Bondye beni nou.